bò kote w, m santi m byen. M santi m an sekirite. Pou mwen, se sèlman nou menm k ap viv nan mond lan. Franchman, ti zanmi, ou pa ta imajine sa. Kisa w fè menm ti zanmi pou sa rive? Pa fè anyen. E mwen menm tou, chak fwa m bò kote w m santi ke m alèz. Sitou dènye jou sa yo, fason ke w panse, jan w aji, menm jan w pale, m wè gon pakèt chanjman. E m vrèman felisite w paske m santi w se yon fanm kapital kounya. Mèsi ti zanmi. Men ti zanmi m pa t an pwovens, ou pa ka di m kapital. Non, lè m di w fanm kapital, se yon moun ki konbatan, se yon moun ki pran sa l ap fè o serye. Ah, total kapital. Se sa m konn tande yo di. Ah! Ti zanmi, m pa renmen sa non. Tande. Sûr? Wi, ok ti zanmi. M pral jere sa w di m nan. Ou mèt ale, mwen menm tou m gon bagay m al jere tou, fò m al jere pati pa m nan epi nou ka kontinye, paske ou konnen plan yo pa ka sispann. Fòk nou avanse pi vit ke posib. Fòk ou fè anpil pridans tou wi ti zanmi, ou konnen. Ah, demen ou menm tou ou konnen fòk fè pridans paske moun ki anfas ou pa piti. E pa sèlman anfas mwen non ti zanmi, depi ou te gentan akonpanye m nan yo anfas ou tou, fòk ou trè veyatif. M konn sa. M ap avanse kite w. M ap fè pridans, dakò? Mèsi, w tande? Dakò. Ok, ti zanmi. Donk, ou mèt ban m yon sèl bagay, m p ap kontinye ensiste anmède w ankò. Men ban mwen, ban m yon bagay pou sa dire yon 3 mwa. Sèlman, Dòk. Ou wè dosye sa, li mete vi m an je. Mwen menm, m chwazi lave men m nan bagay konsa paske mwen prefere gen lavi, ok? Mwen bay dosye sa vag. Mezanmi bagay yo konplike pou Magalie. Donk Magalie wè Mika li mete deyò. Èske Mika ap kenbe Magalie? E si l ta kenbe l tou, sa k pral pase? Èske Mika p ap fini a Magalie nan pati sa? Bon, ou menm ki vle konn repons la, rete la. N ap tounen nan epizòd ki pase deja yo pou n al gade kisa bagay la ye.